Dickson. Kounye a l ap fèt. Li arive bat diri Dickson. Dickson, Dickson, Dickson. Kiyès ki pot kòb kidnaping an ale? Edmond. Ou konfime se misye? Wi. Kote Edmond ap viv? Cloville li ye. Cloville? Wi. Kote w te ye ou menm? Mwen, Desilye m rete. Desilye ou te? M gen 17 mwa depi m rete Desilye. E kòb kidnaping ou te pote ale tou a ou menm? M pa konn anyen de kòb sa. Bon, ou pot kòb kidnaping ale tou, ou di ou pa konnen? M pa konn anyen de kòb la. Ay, w lage chay sou Edmond oubyen ou konfime se Edmond ki pot tout kòb yo ale? Edmond pot kòb yo ale. Tout kòb nèt? Wi. Tout kòb kidnaping yo. Kòman w fè konn se Edmond? Mwen di, dèske yo di m se Edmond pote ale. Kòman yo di w dèske yo di w se Edmond an? Kòman w fè konn se Edmond? Bon, ou konfime se Edmond. Se pi gwo 5000 dola nan kòb. Se prè 5000 dola nan kòb la. Yo ba misye yon kòb pote ale, yon kòb la 20 000 dola. 20 000 dola, misye pran 5000 dola, an gran jan di. An gran jan m pran 5000 dola? Wi. Mwen ki te di l? Wi. M asepte m pran 5000 dola, mesye. Kòman asepte w pran 5000 dola? Wi, m pran 5000 dola. Lè w te pot kòb ale pou kòb kidnapin ale a? Kòm nou di se mwen ki te di l ale. Lè w te pot kòb kidnapin ale, konbyen w te pran ladan l? Wi, lè m pote la, m pran 5000 dola. Ou pran 5000 dola? Wi, se sa yo di m. Kòm, Manos, kòman se sa yo di w la? M pran 5000 dola. Bay kiyès ou te pot kòb la? Hein? Bay kiyès? Edmond m te ba li. Edmond? Wi. Non monchè, nan baz ou te pot kòb la monchè. Non, m pa al nan baz. Ou pa al nan baz? Non. Edmond. Kiyès ki fè kidnapin yo e pa kiyès, e kiyès Edmond bay kòb yo li menm? Edmond bay Ti Blan kòb yo. Kot Ti Blan met baz li li menm? Ti Blan met baz la nan lakou Granni an. Ki bò? Nan lakou Selita. Nan ki zòn? Kote w vin monchè? Ou dem di w nan lakou Selita. Ou menm, si w konnen tout bagay sa, ou pot kòb ale tou? Non, m pa pot kòb ale. A monchè, bon tout nou sot ou pot kòb ale ou pran 5000 dola. Edmond vin pran sonde. Edmond vin pran kòb la nan men w pran sonde? Nan men Pitès, pran sonde. Nan men Pitès? Wi. Ah, ou fin pale men. Konbyen kòb li te ye? Ou se ka dèyè kòb la Senmak avèk Pitès. Konbyen kòb li te ye? 5000 dola m konnen. Konbyen kòb Edmond te ou t al pran epi li ba ou bay Pitès ya pou l vin pran? 5000 dola m te bay Edmond. 5000 dola kòb kidnapin menn. Non, e sa Pitès te ban m. Konbyen kòb ou te pran ladan l menm? Hein? Konbyen kòb ou te pran ladan l? M pran 1000 dola ladan l, m bay Edmond 4000 dola. Ou pran 1000 dola ladan l, ou bay 4000 dola. Wi. Nou met te prevwa.